Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou Konnen Tout TV. E sa n ap swiv la, jodi a la, se nan lekòl Miks Saint-Yves de Limonade, kote ke yon ekip elèv lise debake epi yo kanpe kou a. E nou pa konn sa k pase, men genlè depi kèlke tan, depi kèlke tan nou ta remake ke pa gen kou nan lise yo. E nou wè ke elèv lise yo nan moman an la, yo vrèman pa kontan de pwofesè yo pa genyen. Yo kòmanse nan Sent-Iv pou y ap prale nan lòt lekòl. Daprè nou, èske nou wè mouvman sa se yon bon mouvman? Èske l se yon move mouvman? Men sa nou pral fè, nou pral pran yonn nan elèv yo kote ke nou pral entèvyouve l pou nou ka wè ki sa k fè yo debake nan lekòl Sent-Iv jodi a la. E nou ka wè ke tout kou yo avanse, nou ka wè tout kou bloke. Nou ka wè tout kou bloke kote ke lekòl la pa fonksyone. Bon, m ta renmen ke yonn nan chèf gwoup yo disponib pou yo vin di nou ki sa k pase ki fè yo debake nan lekòl la konsa. Alò, nou gen kameramann NG ki avè nou la, nou bezwen konnen ki sa k pase. Kòm m wè gen yon elèv filo, nou pral ale kote elèv filo a pou nou poze kèlke kesyon pou nou wè sa k ap pase. Ki sa k koz sa? Nou pa pale ak timoun, nou pale ak yon grenn moun ki gen matirite. Nou pral pale ak yon ki gen matirite. NG, silvouplè, n ap pran m nan, ban m dèyè mikwo a. Talè, talè, talè. A wi. Ya, sa k gen, nou ka wè diskisyon ap fèt, diskisyon ap fèt. Alò, zanmi m, vin pale w. Alò, kòm mwen gen diskisyon ap fèt, nou pral pran yonn, kote nou pral poze kèlke. Alò, jan m te di nou an, n ap pote yon elèv pou ou ki pral bay yon ti esplikasyon. Ki sa k koz gen manifestasyon jodi a ki fè y ap pase nan chak grenn lekòl, ki fè y ap kraze kou yo? M pa konn si se nan Sent-Iv yo kòmanse, men y ap prale nan lòt lekòl. Alò, avèk kiyès nou ye la? Bon, jodi a nou sipoze pase nan tout lekòl, paske nou menm elèv lise e elèv nou ye tou. Depi lendi, tout lekòl ap fonksyone. Sa vle di nou èske nou pa elèv tou pou nou pa janm ka gen pwofesè a? Se leta peyi an nou pou ki di yon mo nan sa, paske se nou n ap bay kòb, nou pa konn pou kisa n ap bay kòb sa yo la. Ok, e depi kilè lise a pa gen pwofesè la? Depi lendi nou pa gen pwofesè. Èske ou pa gen yon ide de kisa k koz pa gen pwofesè? Bon, se leta ki konnen koz sa, sa li m pa ka konnen li. Paske tout sa yo mande nou, nou bay li. Yo mande nou kòb, nou peye lekòl, tout bagay. Tout lekòl ap fonksyone, nou pa gen pwofesè. Men èske direktè lise a pa pale avèk tout grenn liseyen pou di sa k koz ki fè pa gen lekòl? Direktè a nou pa janm wè l. Direktè a sèl lendi a li parèt. Nou pa janm wè direktè a ki jou pou jis kounye a. Sa vle di depi lendi direktè lise a pa janm parèt, pa janm gen lekòl? Non. Direktè a pa janm parèt, li lage nou, kwè nou, nou pa elèv. Bon, ok, sa, avèk kiyès nou t ap pale la? Bon, m vini la, m pa konnen non. Se ou ki pral di m kiyès. Bon, mwen m se Auguste Livinsly, prezidan Sent-Iv. Ok. Ebyen, jodi a m te byen kontan m avè nou. S on gran show, m felisite nou pou show a n ap fè a. M swete nou avanse. Dakò, pa gen pwoblèm. E n ap pral eseye pran yon lòt elèv ankò. E mèsi zanmi m. Pa gen pwoblèm.